Ou gen pase 3 zan relasyon ak mennaj ou, epi l deside kite w pou l al renmen ak yon moun ki pwòch ou. Ou menm ou deside ekri mizik sa kòm yon avètisman pou moun sa ki te pwòch ou a. Nou pa pral tradui l mo pa mo, men nou pral chèche an kreyòl fè pase santiman ke atis la fè pase nan mizik la. Ella jugó a darte lo que más querías se premye egzanp nou jwenn kote nou pa ka tradui l mo pa mo, paske nou te gen dwa jwenn yon bagay konsa. Ou wè l manke sans? Men kijan m wè ide ke atis la vle fè pase nan mizik la. Ou konn tande ekspresyon jwe pou genyen an kreyòl? Nou souvan di yon moun sa pou l met entèlijans li deyò nan nenpòt sa l ap fè a, pou l fè l byen, pou l pa pran l pou jwèt. Ebyen, se sa Karol di nan pati sa ke mwen deside adapte l konsa. Li te pran chans ba w sa w te plis vle a. Epi n ap rantre nan dezyèm fraz la, Yo jugué a creerte que nunca lo harías. Mwen, m te pran chans kwè ke w pa t ap janm fè sa. Avan tou, mizik la pale de yon trayizon. Ella con un beso y yo con mil razones para estar confiando en tus explicaciones. La, Karol di ke avèk yon ti bo sèlman, lòt la rive kraze relasyon an rantre ladan. Pandan li menm, li te akwoche l avèk tout bèl moman, tout bèl bagay li te viv nan relasyon an. Nou kapab adapte l konsa an kreyòl. Jis avèk yon ti bo, li pran tèt ou. Pandan m te gen mil rezon pou m te kwè nan pawòl ou yo. N ap kontinye. Ella te dio algo mientras tú te arriesgabas. Yo te lo di todo. Tú no quisiste nada. Fraz sa envite n pou n fè yon ti rapèl. Todo an espanyòl se tout. Nan ka sa, tout bagay, poutèt kote l plase a. Algo se yon bagay. Nada se anyen. Ki pi bèl fason Karol te ka jwenn ankò pou l di mesye a sa? Li te ba w yon bagay pandan w t ap riske w. Mwen m te ba w tout bagay, ou pa t vle anyen. Li kontinye toujou, li di, Ella es un segundo y yo era para siempre. Algo pasajero te condenó a perderme. La li klèman di sa, li se yon segond e mwen m te pou toutan. Yon bagay de pasaj kondane w pou pèdi m. Li kontinye, li chante kè mizik la, Esta se la hice a ella. Ella que se cree que por bella, ella puede robarme todo lo que nunca tuvo. Esta la, l ap pale de mizik la. Li di nan pati sa, mizik l ap chante a, li fè l pou li. N ap pa bliye, mizik la, se yon avètisman pou lòt moun sa ki te pwòch li a. Li di mizik sa se pou li l fè l. Li menm ki panse paske l bèl la, li ka vòlè pou li tout sa l pa t janm genyen yo. Si n ap adapte, nou kapab jwenn sa. Sa se pou li m fè l. Li ki panse poutèt bèlte l la, li ka vòlè pou mwen tout sa l pa t janm genyen an. Li kontinye, li di, Esta se la hice a ella, que aunque sea tan bella, ella, cada que te acaricie, tu piel ya tendrá mis huellas. Huellas se anpwent li vle di. Donk an kreyòl, si n ap adapte l, nou kapab jwenn sa. Sa se pou li m fè l. Paske malgre l bèl konsa, li menm, chak lè l ap karese w, la l ap pale avèk mesye a, po w ap gentan gen anpwent mwen. La li kontinye pou l di, Tú no te mereces nada, no estoy hablando contigo. Ou pa merite anyen, se pa avè w m ap pale. Ella se merece menos de lo que hiciste conmigo. Li merite mwens ke sa w te fè avè m yo. Nou kapab konprann doulè a, paske se yon trayizon. Donk gen anpil bagay ke mesye a te fè avèk Carole nan moman l ap chante a, li di fò mesye a pa ta fè l avèk fi a, paske fi a merite mwens ke sa. Li kontinye, li di konsa, Aunque intente sorprenderte, siempre será su castigo, que todo lo que te haga, tú ya lo hiciste conmigo. Li di nan pati sa, malgre li eseye fè w sipriz, li eseye enpresyone w, pinisyon l se ap toujou sa ke tout sa l fè pou ou, ou te gentan fè yo avè m. Oubyen ou gentan fè yo avèk mwen. Epi, li di, jodi a, m ap di l an espanyòl avan, Hoy quiero decirle a ella. Jodi a, mwen vle di l sa, que si fue así conmigo, también lo será con ella. Ke si se konsa li te ye avè m, konsa l pral ye avè l tou. Di m kisa w panse de mizik la, e lè w te konn ap tande l, èske w te konnen kisa l vle di?